M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Manman, apa tonton m di konsa li ba w 100 goud ban mwen, ou pran kòb ou pa ban mwen. Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Depi lè tonton te ban m 100 goud la, m te kwè m di w konsa m depanse 100 goud la. M te fè manje avè l yè. Yo ba w 100 goud mwen ban mwen ou fè manje, ou fè afè pa w avè l. Oh. M fè afè pa m avè l. Pa lè mizè m pase avè w. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Pa lè mizè m pase avè w, m pran mizè grangou lè fini m pote w 9 mwa nan vant pou m ba w pou tèt 100 goud wa vin mande m, kounye a w vin mande m pou w bat mwen pou 100 goud. Nono gade yon sezisman. Te konn di m te fè manje a 100 goud la. Ou gon mès depi w pou pran kòb moun ou pa janm remèt li kounye a ou vin di konsa ou fè manje avè l. Enben si tonton pa t ban m 100 goud la manman w pa t ap fè manje. Enben kot manje a w pa t manje? Ou gon mès plede pran kòb moun. Ou wè si w vin pale avè m pou afè 100 goud sa tonnè kriswa si w vin pale avè m pou afè 100 goud sa m ap bat ou met sou ou ankò. Ou vin bat mwen dèyè kòb mwen. E sa fè ri men se vrèman malere.